Woy, zen an melanje! Selon sa yon enfòmatè n ki anndan Lakou Siperyè dè Kont fè n konnen, semèn sa se resèt k ap fèt. Gen 2 nan manm yo, Monprevil St Juste ak Fritz Robert St Paul. Mesye sa yo kole tèt yo ansanm pou yo koupe rache nan dosye Petwo Karibe a. Si w pa vle non w soti nan dènye tòm lan, se pase alakès nan biwo nonm sa yo. Enfòmatè sa ki pa vle non l site pou rezon sekirite l deja fè nou konnen ke nèg yo gentan pran plis pase 200 mil dola ameriken nan men Ruven Bidjo pou yo retire non l ak non konpayi l ki se REPSA nan dènye rapò Petwo Karibe a. Nou sonje videyo sa kote pèp Gonayiv te pran lari pou te mande Youri pou l remèt 5 milyon dola kòb Petwo Karibe te pou Gonayiv ke Youri te dilapide a. Enben menm Youri sa sot bay mesye sa yo 125 mil dola ameriken pou yo retire non l. Dimitri Vorbe fenk sot peye 275 mil dola ameriken pou yo retire non l, malgre l te fè yon sifaktirasyon 123 milyon dola nan kòb Petwo Karibe a, epi l dwe leta 194 milyon toujou pandan l nan mawon. Levaillant Louis-Jeune peye tou, men enfòmatè nou an poko konn sòm nan egzak. Pandan 2 mesye sa yo ap anrichi yo, pèp la menm ap tann yon repons. Ret branche pase gen plis prèv ki nan wout pou montre movèz fwa ti nèg isit. Rapati, Ti Mari pap monte, Ti Mari pap desann, fòk Lakou dè kont rann nou kont.